bonjou, bonjou mes amours. Depi w tande vwa sa, ou deja konn kiyès ki nan kay la. Se Melouz Melo ki antre nan kay la. Pou maten an la, mes amours, ki se 17 me a, nou vin ronpe bank la, vin kraze bank. Epi mes amours, m vin avèk 04 pou ou, 66, 50, 3 bèl pwobabilite, 3 bèl konbinezon. M jis pa mache a loupin 66 ki se 99. Kanmenm, si yon moun ou leve ansanm avè l, ou kapab jwe 99. Paske metòd mwen depi l ban m 66, m toujou mache a loupin nan, pafwa loupin nan moute tou. Mwen vin avèk 61 pou ou, 93, 22. Mwen vin avèk 55, 43, 69 pou ou. Mwen vin avèk 23, 01, 73. Sa se boul ou pral jwe ansanm avèk Melouz Nimelo. Ou menm ki Sendomeng, tante chans ou nan laplimè la, suerte real. M toujou di nou tante chans nou. E depi wè m di nou tante chans nou an, sa w tande a la, ou pap pa jwenn yon premye lo nan laplimè la, ou pap pa jwenn yon premye lo nan la suerte ou real. Mes amours, jwe pou genyen, pa neglije. Abòne, envite w fanmi w, envite w zanmi w, jwe pou genyen. Tout moun konn sa ke Melouz Nimelo. Jwe pou genyen, degaje w pou fè kòb met nan pòch ou. Ou menm ki enterese de VIP a, ekri nan plus 1 809 516 38 19. Jodi a la m pral fè yon lòt bagay nan VIP. Jodi a la se yon lòt kontwòl li ye nan VIP. Jodi a la se yon lòt bagay nou pral fè nan VIP. Ebyen mes amours, m te kontan rejwenn nou la. Pa neglije jwe ti tèt boul yo pou fè lajan. Pòv pa gen fanmi non bèl bebe. Pòv pa gen fanmi, try pou met algo nan pòch ou, try pou regle yon bagay serye nan vi w. Lè w fè yon delo a Melouz, lè w mete entèlijans ou deyò, w fè yon ti maryaj, ou fè yon ti kòb, pa gaspiye tout nan bòlèt, pa lage l sèlman nan bòlèt, pran ti rès la, pran moso nan ou jwe, epi pran ti rès ou sere mes amours, pou regle yon bagay serye nan vi w. Pòv pa gen fanmi, se te zanmi pa w, fanmi pa w. Melouz Melo, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Ciao, bye!